Yon lòt fason nou ka byen pran swen tèt nou ankò, medam mwen yo, mesye dam, se pa bliye Letènèl kreye w pou w ka manage. Sa vle di tout moun ki fèt, depi w ap viv, ou se yon manager. Ou se yon manager, ou se yon sipèvizè. Ou manage lavi w. Ou manage lavi w, ou sipèvize vi w. E yon fason k ap ede w byen pran swen tèt ou, se lè ou planifye davans. Lè ou planifye davans, pa egzanp, tankou depi yè swa, ou gentan planifye sa ou vle fè pou jodi lendi an. Pa egzanp, tankou si ou gen pou al kay doktè, ou met sa. Si ou gen pou prepare nouriti, pou al mete timoun ou lekòl, pou prepare yo, e ou mete tout sa yo sou planner an. Si ou dwe al nan shop, ou mete l nan orè pou jounen an. Se mye sa, non sèlman l ap ede w pou ka konnen kisa ou dwe fè, kisa w ap fè au cours de la journée, e sa ede w tou a gaspiye tan. Paske mwen gen yon tandans a, depi m monte sou Facebook oubyen m monte sou Twitter, li, lè m pa panse nenpòt 2 zèdtan, nenpòt 2 zèdtan a 3 zèdtan pase rapid san m pa reyalize kisa m fè. Sepandan, pandan lanwi, lè m al regade tout sa m te gen pou m te fè pandan jounen an, gen yon pakèt lòt ti bagay ki pa gentan fèt. Paske yon moun rele w la, l tonbe bay blag avèk ou, e li pa menm mande w si w okipe menm, èske w gen chans pou li. E kòmsi mwen distrè, mwen sidetrack, mwen distrè, mwen varye de original plan ke m te gen pou jounen an. Alò, fason ki ede m mwen menm a òganize e pran swen de tèt mwen se planifye vi mwen. E si yon moun rele m li bezwen yon èd nan men m, mwen analize sa l bezwen an. Si se yon bagay ki gen yon ijans, ke m vrèman, se mwen menm ki ka ede, mwen ede l. Si toutfwa tou se pa yon bagay ki ijan, mwen di moun nan ke m pa ka ede l jodi an, m ap ede l yon lòt jou. Paske reyalize, rèv ou gen pou vi w, tout moun pa wè l menm jan an. Ou mwen menm, mwen santi mwen pli konfòtab lè m planifye vi mwen, lè m planifye jounen m. Gen moun ki pa nan afè planifye. Se sa k fè nenpòt lè lide l di l, li ka jis rele w pou bon plezi l. Li di w, tande non, ann al avè m tèl kote, oubyen fè tèl bagay pou mwen, fè sesi pou mwen. Moun nan pa menm mande w kisa ou te gentan gen nan orè pa w, ou konprann. Moun nan twouve ke se nòmal pou l vin jis di w fè sesi pou li, fè sela pou li, tandi ke li menm, l ap ba w fè travay pou li, li menm, li gon telefòn nan men l, se jwe l ap jwe ansanm avèk li. Sa vle di, mwen, lè m planifye vi pa m, mwen mete priyorite sou sa ki yon priyorite, yon priyorite pou mwen, e sa ki pa twò yon priyorite, mwen, yon ti jan mete yo antre parantèz. Pa egzanp, tankou, mwen gen planner sa, mwen travay sou li, e mwen, depi nan chak fen mwa, mwen gentan planifye tout sa m dwe fè pandan fen mwa a. Epi, pandan lòt jou yo, mwen itilize yon papye pou m ka planifye dans la soirée. Eseye fè sa, wè si sa ka ede w. Paske plis ou rete byen òganize, se mwens fristrasyon. Se pa paske l ap retire tout fristrasyon oubyen tout strès ou nan lavi, men se mwens l ap ede w avèk fristrasyon ou. Sa vle di, ou planifye, ou planifye e ou prevwa sa k ka rive. Pa egzanp, tankou si ou pral pran travay a 2 zè, ou konnen ou dwe prepare pitit ou, ou dwe al mennen yo lekòl, al pran yo lekòl, ou dwe gentan fè manje, ou dwe gentan fè tout sa ou dwe fè, si ou gen pou al nan post office, e pa egzanp, tankou si ou se yon jèn pwofesyonèl, e pa egzanp, tankou mwen menm, m al lekòl, m al travay, mwen gen pitit, mwen gen lòt asosyasyon ke mwen afilye avèk yo. Sa vle di li vrèman ede mwen nan chak jou pou m konnen egzakteman men kisa m dwe fè, men kisa m vle fè. E li bon jan ede mwen, li bon jan ede mwen. E sa ede w a non sèlman gen kontwòl de fason ou òganize vi w, anplis li ba w kontwòl de fason ou gaspiye tan w. E, pa egzanp, tankou lè m ap vin regade fason mwen gaspiye tan, mwen vin reyalize ke gon pakèt lòt bagay ke m te gen dwa gen chans fè si m pa t pèdi tan m nan yon seri de lòt bagay ki pa twò enpòtan. So, sa yo se ti konsèy ki ka ede w e ki ka benefisye w nan self-care, nan pran swen de tèt ou. Paske si ou pa planifye, fristrasyon ou monte, e lè yon manman fristre oubyen lè yon fanm nan kay fristre, e believe me, tout moun nan kay la pral fristre tou. E pase bòn jounen. Si m ka panse a yon lòt bagay ankò, m ap fè w konnen. Bye bye.